kalanbè pèmèt ou rele m 2 fwa nan telefòn mwen, ou te fout bare m toutouni a nèg ou. Kèl kesyon mesye. Men afè e lè w rive lakay w ap moute live w ap radote, pale anpil, joure dam nan fè kaka sa yo, sa e sa e bagay lach. Ou bèl, men w ap ranmase zozo. Fi a lèd, li gon bag lan dwèt li. Woy! Nèg ki vle w lan cheri se bò kote w lan l tap al kanpe. Pa gen manti nan sa. Pou l ap gade devan Patricia pou l ap met ajenou nan pye w pou l ap mande w padon. Lontan bouzen pat sou moun konsa. Klè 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 klè. Pa gen manti nan sa. Paske bouzen e poudre yo poudre sa yo fout ou kout poud krapo. Yo baw kout kaka chak mawon yo lanse w a trip ti bebe. Ti John, Ti John, lage kamera a! Pa ranse w avè m. Ou wè m se ran w, salopri. Ti John tou koupe sa. On ti bout kaka tou kout. Tankou on ti kokobe ap vin pèmèt ou ranse a moun. Ou wè m se ran w. Gade on moun mesye. Patricia Latour se ran w li ye, ou gen foli matlòt. Oh gad lavi. Kalanbè, pèmèt ou rele m 2 fwa nan telefòn mwen, ou te fout bare m toutouni a nèg ou. Kèl kesyon mesye. M prete w li m pa fè w kado l. Salopri. M fout prete w li m pa fè w kado l. Sa w pral fè? W pral goumen avè l? M vle w rele m ankò pou m montre w ki etè Christophe Colomb. Eske nou wè koze mesye? Pa janm bay presyon nan vi m mwen menm. Men telefòn mwen la 305 321 71 15 rele m ankò! E de chantè pale. Fè derespektan rele m ankò pou wè. Sa w pral fè? W pral goumen avè l? Pou m montre w longè krèk mwen. Sa w di m lan? Tande, sèl sa m pa renmen avèk Patricia Latour, dam nan te devan w lan, li t ap filme w. E sa k fè w wè wè nan zen moun Facebook, mwen renmen Natacha Lafontant. John tou koupe sa lage l pandan show ap fèt lan pou l yo menm yap gentan jwenn mesaj la le pèp bezwen ti John koupe l pou mwen koupe l gason. Dam nan te devan w lan li tap filme w li tap sesi li tap sela w tap mache sou l ou fout l on sèl souflèt. Sa son lòt bagay. Ou tap fout l on do men w lage telefòn nan atè pou l desann pou l pran telefòn nan li tap filme w la pou l pa janm filme moun ankò. Se lè w rive lakay ou dèyè telefòn wap di l pa ranse avè w. Sa Patricia ap banm la. Ou wè m se ran w, Patricia Latour se ran w li ye, ou gen foli matlòt. Kalanbè, pèmèt ou rele m 2 fwa nan telefòn mwen, ou te fout bare m toutouni a nèg ou. Sa a li menm m pa dakò l avè w Patricia Latour. Dam nan ba ou a nèg li, m pa ba w tò paske l ba ou a nèg la non paske w pa t voye rele nèg la. Men afè e lè w rive lakay w ap moute live w ap radote, pale anpil, joure dam nan fè kaka sa yo, sa e sa e bagay lach. Ou wè Natacha Lafontant, Natacha Lafontant ap di oh epa w filme m Natacha Lafontant ap mache sou li l fout l on do men pow! Sa se lach. Si n ap fè zen fè zen. Ou bèl, men w ap ranmase zozo. Fi a lèd, li gon bag lan dwèt li. Woy! Se sa la diferans. Bouzen pa konn je chèch. Ou pa ka bouzen ankò pou ap pran mari moun pou je w chèch. Efektivman vre sa, ya gon pakèt reyalite. Non. Ou pa ka bouzen pou ap derespekte madan marye a met sou li. Bouzen bay bouzen konsèy. Of course. On bouzen ban on lòt bouzen on konsèy. Nou soutni nou. M pa joure w, e pa joure m ap joure w. Men m ap fè w konprann lè w gentan nan kominote bouzen an, fò gon jan w slow, slow, poze. Depi w wè yo gentan kenbe w, fè on ralenti. Oh! Nan ki bagay konsa ou vin antre? Nèg lan te mèt tap plumen a 100 fanm, pa bliye se ou k koni, pa bliye se ou tout moun konnen, pa bliye se ou kap vann tèt ou diferan sou tiktok lan, se ou yap toujou filme, se ou kamera ap toujou brake sou ou. Efektivman vre sa, ya gon pakèt reyalite. Men kounya, pa fè pale nou mal, wap fè pale bouzen mal. Mwen menm son bouzen tou m santi dlo a mouye m lè yon moun pale de bouzen nan nivo sa wap vann li an. Pa vann kominote bouzen an mal. Son bagay terib wi sa ye John. Oh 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 kòmsi tout sa ap gen la ann avanse. Sa se moun ki jwenn nèg kap peye kay ba li, nèg kap bal manje, nèg kap fè tout ou e tou, okipe pitit li nòmalman. E pa jalouzi, m pa konnen si fanm nan se manman kaka se dous li dous. Nèg yo toujou anvi touye l. Anvi touye l bagay sa yo. Gon bagay li rakonte sou TikTok lan la m konn istwa trè byen. Gen moun kap pale kap fè kaka, son fanm ki viktim de domestic violence. Se pa vre. Patricia pa zanmi m non, men m vin sèvi a istwa l pou m pale avè w pou m di w stop paske m wè pi fò nou an nou k lage nan bouda l la se fanm parèy li. Se bagay ki di lè w renmen w abandone w konprann. Yo di w le corps du Christ ou di amèn ou ouvè. Mwen menm m pa nan bagay. Pa gen nèg k ap nan vi m la pou tout sa w di m pou m di amèn. Ekilyema. A mon âge 45 ans m pa vle moun manipile m, m pa vle moun fè m dòmi. E tonnè kraze m, menm nonm ou limen se yon balèn m konnen. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Whatever moun ki Tout sa m bay, m ba yo natirèl. Depi w nan sinatirèl la ladann ou pap jwenn mwen paske mwen menm s on sakit mwen ye, s on manbo m ye. Pa gen anyen yon moun fè nan bounda m pou m pa wè l. Ah ou pa ta believe that? Nèg ki vle w lan Patricia tap met pye l atè. Klè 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 klè. Se 2 B ki fè bonbon wi. Nèg lan blaze salòp lan, nèg lan blaze manzè baz. Nèg ki vle w lan cheri se bò kote w lan li tap al kanpe. Pa gen manti nan sa. Pou lap ap gade devan Patricia pou lap met ajenou nan pye w pou lap mande w padon pou lap pale avè w pou lap di w chouchoute w pou lap di cheri ale non baby baby ale non pa bezwen fè video nou pa bezwen cheri ale non cheri oubyen cheri si te li si te fi an k kondi li tap di w cheri ale non oubyen baby èske w vle m kondi w map kite machin nan la Map kondwi w pou l pou al lakay ou nou pa fè sa fè zen. Nèg ki vle w lan gen yon jan lap mete ti kò l piti. Efektivman wi sa gen yon pakèt reyalite wi. Pandan se tan nèg lan devan Patricia lap lap bay fi an repons. Devan Patricia nèg la ap di yo filme non nèg lan Mezanmi m poko janm wè kaka konsa non pou ki bon nèg nan bouzen nèg sa pa renmen fi an menm pou wè nèg la ap di w fèl bagay non tèl bagay tèl bagay tèl bagay tèl bagay tèl bagay tèl bagay epi lòt sisina menm lòt dezespere gason dezespere zozo a menm m te madan marye M te madan marye map filme w. Kounya on nèg li marye li poko divòse l avèk madanm li, sa vle di li pa ret avèk madanm li li vin pran w, ou pi bon pase madanm li. Te kwè paske n pa fè fyète tèt nou, nou pa gen valè. Ah wap byen pale. Wap byen pale la. Otomatikman on nèg gen madanm li marye, son nèg pou ta egzante wi, ou egzante l ou mete l lwen. Menm lè wap fè ti koupe w fè ti koupe w anba chal. Nan tan pam nan e konsa l te ye. Yon fanm ki konnen nèg la gen mari, nèg la gen madanm, li fè koupe l anba chal. Li pa fè koupe sou je. Lontan bouzen pat sou moun konsa. Klè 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 klè. Pa gen manti nan sa. Paske bouzen e poudre yo poudre sa yo fout ou kout poud krapo. Yo baw kout kaka chak mawon yo lanse w a trip ti bebe. Yo fè w gen dyare, yo fè w gen gonfleman, gonfleman rabi. Fò w toujou ap tire kaka. Dan w griyen. Lè pou bay yon konsèy, pou pa lage se dan w griyen. Bòbòt ou twò plen pou ou ebyen yo fè w pa ka kenbe nan pantalèt. Epòk pa m nan se konsa l te ye. Ou gen yon gwo koko nan koko w ebyen kisa l fè pantalèt ou pa gen pantalèt k ap bon pou ou. Yo mete yon pantalèt kilòt ponpon nan mouda w. Yo gon fè w gon sòs k ap bay. E kounya fanm ap fè kaka. Ou konnen Nèg la gen fwaye li nan etazini li achte kay avèk madanm li lap fonksyone ou mèt avèk kòm gwo koko ou vin pran nèg kote ou vin pran nèg la pandan ou te nèg la te fin plimen w lè w gad wè vant ou pi anfle ke jan l anfle a lè w rive lakay ou wè w gon dyare rete lè w gad wè bounda w kòmanse gen emoyid wap pase gason maten midi swa wa ta di se kèps kleren k nan vèy. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Ap fè kaka. Ou gon bòbòt CBP one, ou gon bòbòt Biden, tout moun antre ladanl. Hein wa ta di se frontyè Mexique, Imèl tonbe floup, Ti Jan tonbe floup, Ti Pyè tonbe floup, Papa bonm tonbe floup. Ayy pwoblèm yo miltip. Wap mache kouche ak gason, sa se bouzen pa volonte. Ti John tou koupe sa. Ou son bouzen volontèman. Gen bouzen kou kras, sa yo rele nesesite a. Wap mache kouche avèk moun, se se fanm kap mache kouche ak gason oubyen gason kap mache kouche ak fanm, paske w nan nesesite, ou bezwen fòk bil ou peye, fòk ou bay manman w manje, fòk ou bay pitit ou manje. Sa yo se bouzen pa nesesite. Wap byen pale. Wap byen pale la. Gen tout tip de bouzen. Men gen moun ki chwazi, gen moun se yon chwa li ye pou yo. Yo renmen l. Yo renmen lè y ap kenbe yo nan bouzen, yo renmen lè mari yo ap kenbe yo, yo renmen lè madanm yo ap kenbe yo, yo renmen lè mennaj yo ap kenbe yo, yo renmen pou y ap mande ekskiz, padone m cheri, yo renmen pou y ap kenbe yo, rache kilòt yo sou yo, ou konprann sa m di w lan, souflete yo, yo kenbe yo nan bouzen jodi, yo kenbe yo nan bouzen demen, yo kenbe yo nan bouzen aprè demen, sa se yon vis, gen bouzen pa vis, ou visye. Ou fè bouzen an paske ou visye, ou pa gen kontwòl ou. Ou visye depi ou wè gason ou vole, depi ou wè fanm ou vole. Bouzen n'a rien à voir avèk ki laj ou genyen. Kòrèk. Pa gen dout nan sa. Ou pa bezwen poze kesyon. Chache erè pa gen erè. Yeah, yeah. Pa gen erè nan sa.